ta renmen ye demen? Hein, sa w ta renmen devni, di m? Mwen baz mwen, jan w wè m nan la, m ta renmen sot son gwo enjenyè. Sa, tande misye, enjenyè. Ki wòl enjenyè? Ah, enjenyè, man. Enjenyè? Hein. M pa son enjenyè m ta renmen, paske tout nèg yo, tout zanmi m yo toujou di enjenyè yo ta renmen. Men ki esplike m, di m kisa ki enjenyè a menm? Enjenyè. Hein. M renmen enjenyè anpil, m renmen l anpil. Kisa ki enjenyè, ki wòl yon enjenyè? Enjenyè. Nèg k ap plante pye bwa yo. DJ Tom. Ay, ann kenbe la, ann kenbe la. Ou menm, sa w ta renmen ye demen ou menm? Èske Agwonòm, man, agwonòm. Agwonòm? Wi. Bon, m on lòt ankò. Ok. Men ki wòl yon agwonòm? Ki wòl yon agwonòm tou? Agwonòm. Nèg ki konn fè kay yo. Oh shit! Misye papa se sèl li menm ki t al lekòl wi papa. M pa t al lekòl menm pi fò pase nou. Nou tout konnen tou. Bon ou menm ou di konsa ou ta renmen enjenyè pou plante pye bwa. Sa di l ta renmen agwonòm pou l fè kay. Wi. Ok, e ou menm, sa w ta renmen, sa w ta renmen ye? Mesye nou pa pi fò pase m mesye. Mwen menm mesye nou pa pi fò pase m. Non men ou pa konn anyen tou. Nou pa pi fò pase m. Woy. Se menm bagay la nou ye. Nou ta renmen konn sa m ta ye? Wi, kisa w ta renmen ye? Mwen menm m ta renmen Jovenel. Ou tande Jovenel? Li pa lòt kote m dòmi m reve kou an. Poukisa w ta renmen Jovenel ou menm? Poukisa? Kòman mwen m pa vòlò tou gad on kaka. Poukisa w pa al kote sa nan twalèt la?